Pou sa Christina Felix, paske m wè l te pè pale de mwen, mwen m ap di Christina Felix, paske m konprann ou sot fè live la, mwen m pral ba w repons. M pa ka rayi w pou bijou. M vwayaje an Ewòp, Itali, Jèmani tout tan. Ou poko janm al la. Se manti w ap bay. Mwen m ale. M gen so, m gen prèv, rès paspò m ka moutre e tout moun konnen. Premyèman si Blondedy pa ta pa bezwen m pa renmen m pa kè. M pa bezwen renmen Blondedy ni kè pou li. M jis son atis ke m konnen epi m pale avè l. Ki mele m si w pa la m pap la. Ou wè m gen pwoblèm foli me la. M pa gen pwoblèm sa avè w. Ou rizèz. Ou odasyez anpil. M ap esplike sa k genyen, epi m ap kite pèp la fè jijman. M te chwazi wi pou m pa t vin pale avè w sou entènèt, paske m te wont. Paske si w te si te gon bagay avè w, m t ap asèpte pran telefòn ou wi, reponn ou wi, lè w rele m yo. M gen tout apèl yo la. M pa asèpte paske m pa renmen moun trèt. M pa renmen moun ipokrit. M pa renmen rat mòde soufle. Monte, ou fè je w chèch vin pale avè m. M wont a vin pale avè l? Ban m fè w tande. Si w ka vin pale avè m. Premyèman, m tande w pale de sida. Se pa mwen ki te di w gen sida non, Christina. Ou di fanmi w yo. Fanmi w yo te legliz avè m pou se mwen ki ta bay pastè a nouvèl sa e yo konnen w depi Ayiti. Sa gen plis de 20 tan. Ou te di m vin a mari w, ti mari w byen pwòp. Pou m pa gen mwen k fè mari w kite w. Si w ap bay istwa, bay istwa, pa fè sa. Mwen menm, kot fanmi w yo te ye? Ou vin monte live, vin pale avè m, ou pa wont sanwont. Ou pa wont sanwont chyen. Bon mwen m wont pou sa w fè, pou bagay sal ou fè lè w fè yon bagay kaka. Ou fè yon bagay ti bouzen piti. E m di Blondy l nan figi l. Paske m poko janm ap pè zye pou m kòche tèt. Blondy pa Jezi pou mwen, m pa ka pa vle w bò kote l. Nou kite rès la pou bal, paske m pap di sa w te di m, m pap di, m ap di sa w fè m. Tu vois? Nous ne sommes pas de la même calibre. Fè Junior esplike w sa sa vle di. Toi et moi, nous ne sommes pas de la même calibre. M pap fè, m pap rann Blondy sèvis sa, paske m te, m konn konbyen tan m gen byen avè w. Tout fanmi w te legliz la. Jis konnya gen fanmi w legliz la pou se mwen ki ta fè konnen w gen sida? Come on. Lè yo te vin pale de sida w nan Facebook, se mwen ki te di sa? Mwen gen record la m ap monte demen si Dye ve m fè tout moun tande l. Ou te, yo te kenbe w an Ayiti an fo paspò. Jan te fè pou ou bliye, ou bliye m konnen sa. Lè yo kenbe w an Ayiti, ou malad, ou pa ka vini, ou pa byen. Ou rele Mat, ou rele Jude Celestin. Pou Jude Celestin voye medikaman pou ou di w ap mouri, ki te vin di l nan Facebook. Al gad dat la. Madan Jude. Epi Jude ale, kote w te voye l la, l al pran remèd li voye ba ou. Madan Jude avilou nan Facebook li di sa. Sispann nonmen nonm. Ou wè tout tan w di sa, m ta, jodi a m resi ta eta donk, m ap, kounye a m ap ba w repons de sa w di. Si se mwen w te, ou gen pou vin joure la? Ou vin lakay mwen. Rachelle malad sot fè operasyon. M pa gen B avè w, m pa gen C avè w. On moun ke m byen lontan avè l, m fè l konfyans e apresye, renmen, w ap pale de pa vle zanmi, se mwen k pè w pou pa ban m pwazon. Se mwen k pa pran telefòn ou k pa vle pale avè w. Ou p ap janm jwenn mwen ankò. Se pa fè manti non sèt fwa si. Se te nou 4 vre ki te nan machin nan. Se Nouyòk, kòman l fè konnen? Yon bagay ki pase lakay mwen aswè demen a katrè di maten se repete l nan live. Audacieuse. Ban m fè w tande ankò. Gen toujou wi. Men ban m fè w tande. Èske m tande, èske m tande, tanm, tanm, tanm ranje zòrèy mwen, banm fè w ti tande pou kòm, banm fè w ti tande. Ou joure m nan live. Tout sa m di. timoun pase pou yo. Banm ti tande kounya. Lè vye mare mwen banm ti tande. Alexandra. Yo kat ou te sou liy nan. Yo kat gen vra. Si Azemomo jwenn vra sa yo la, Azemomo ap fè fèt atè. Gen vra. Gen vra. Antouka, yo voye mesaj ba nou wi. Banm fè nou, banm, banm, banm di nou. Epi se, bon se mwen k pou monte vin joure, m pa monte joure. Epi se ou k monte joure. Rachel, chak jou mwen voye priyè pou li a 4 heures du matin. Ki sot fè yon operasyon terib. Pandan Rachel ap pale avè m, li t ap pale avè m deja, lè mò ap vini m fèmen apre m di a, m di a fi a lontan. Kounye a la lòt dam ki te la di gade, ouvri, e, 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 mo fèmen entèl, rele entèl, m retounen rele l. Se nou 4 ki te nan machin nan vre. Ou nan machin nan. Mwen re, mwen rele bak. Epi Rachel ap eksplike kijan li sot lopital, se yon bagay ki dròl de koensidan. Epi l ap eksplike istwa dam Kanada, kòman l sot lopital tou, answit swit. M tèlman pale, m pale avè w, m esplike w menm rèv ke m fè. Marisena konn tout, li di Rachel tout. Epi pou m di l ap fè manti. Okontrè gen pase genyen ladan, yo di sa m pa di. Mezanmi. Epi w vin joure la? Ou vin pale la ke m te di sesi, m te di sela. Bon mwen menm m pale a Blondy, m di Blondy, m pap janm pale avè w paske m pa kè ni ou menm ni Marisena whatever sa m te di avè w lakay mwen yo pat sipoze konnen ke Blondy ke Marisena paske son wi Raoul Gomez paske son zanmi nou ye epi m gen tout rikòde wi tout sa m di tout moun paske m konnen mele is mele yo pou yo pa mele m. M pa pran telefòn ou Christina. Ou tiye m fè 2 jou wi map kriye. Tonnè kraze m ansann ke m mouri, ke m pèdi timoun mwen yo, m pèdi tout sa m genyen, m te fè w konfyans. M poko fin pale avè w, bagay la fèt an aswè, m gen moun de byen nan machin mwen. Moun serye nan machin mwen, map pale tanke zanmi m si son lòt moun m pa tap janm fèl sa. Epi tout sa m te di nèt yo. Demen si Dye vle Marisena repete pi fò e gen pase gen ladan epi pou m di e manti lap fè. Oh non m pa bon mwen menm lè otomatikman Rachel rele m. Mezanmi Natacha ou te pale de rèv ou te pale m sezi wi. Men m fè diskisyon avè w ou repete menm diskisyon m fè avè w de rèv la wi. Ou sa w vin fè la? Ou vin joure nan Facebook avè m? M te renmen l a tout kè m. Lougawou fanm. Ou te renmen m vre. Paske Rachel te ka vin joure m. E l t ap gen rezon. Men Rachel s on moun ki edike, ki fòme, ki lekti e ekriti. Li konprann ke m gen 30 an avè w. Si gon bagay ki l ap esplike m. E l pa t di non Blondie ap manje l. Li pa t di sa. Sa s on pase gen yon mete. Li rakonte kòman li manke travèse. Li di kèlke jou apre li sot Ayiti men sa k rive. Li pa t janm pale de afè tiye. Madanm nan ap tiye l. Li di drôle de coïncidence, m al tonbe sou yon live Kettia epi m wè se menm egzakteman Kettia pa santi l byen l ale ki pran epi aktyèlman la lòt fi ki te nan studio a, nan lòt studio a, li rete konsa l pa byen tou lè l rive yon tete l boule. Yo rache tete a, tete a boule san l pa janm gen anyen nan tete, fi a fè demisyon l tou, li di li pa nan travay studio ankò. Mezanmi. Blondy gentan konnen l. Maricena konnen l. Maricena monte live pou l rakonte tout sa ki te pase nan kay la ansanm avè w e ou menm mete pase genyen. Mwen se yon moun ki gen grenn nan bouda m. M pa janm bezwen anyen moun, m pa bezwen kras moun. Ou konn sa. Depi m konnen m, bon kèlkeswa moun, menm si yo, menm si se lènmi m, l ap di w Natacha pa renmen drive ka moun. M tande gen de lè nan laka moun nou pa frite. Avè m ou t ap pale oubyen a Rachel? Mwen m pa janm mache drive ka moun. M pa renmen al pran sant bòbòt mwen menm. M pi kontan moun vin lakay mwen, sa k fè m resevwa lakay mwen paske m konnen w depi legliz. Reflechi tèt ou, egzamine tèt ou ou menm pou w wè. Sa pase an aswè, an demen Marisena lage l a katrè di maten, nan kowòt di maten, kowòt kleren di maten, lage l. Jis moun pèmèt. M pa konn kiyès k al lage fake news la ba manmi Baby Love. Yè swa ankò, live fèt sou do m, Natacha t al pote voye voice ale bay Blondy. De quel rapport m al voye voice ba Blondy? M pa bya Blondy pou sa, son atis m konnen depi an Ayiti. Epi je l'aime. M pa bezwen l renmen m ba. Paske valè moun m renmen, moun yo pa konnen m. M renmen Beyoncé anpil, did she know me? Gen anpil lòt moun ke m renmen, yo pa konnen m back. Kisa? Jan w tande a wi Rosna. Jan nou tande a Raoul Gomes la reine bonsoir chérie www.mychocolcoco.com Epi wap vin pale de bijou. Ou pa se paske w son bèl tifi yo renmen w m son makak. M son makak. San perik ak perik m pa makak. M pa gen m pa gen m pa gen filtè nan telefòn nan la non. M son makak? Ou son bèl granmoun sexy kap fè demwazèl ou. Bravo! Poukisa pou m sezi m egare pou w la? Si m vle m ka fè tout sa w fè. Mwen avan nou menm timoun. Alexandra ki kouzin ou li prèske gen 50 ans. Kisa k gen pou m ta va tèlman sezi egare pou m bezwen kraze w? Ou trayi m. M bi avè w n ap manje, n ap bwè ansanm. M ap ba w love. Yon bagay pase lakay mwen. Menm si Rachelle t ap pale, m te ba w dwa pou w t al rele Blondy di l avèk tout Marisena. Etan kon moun ke m byen, moun yo konnen yo nan Facebook, ou pantan sou yo tankou fanm Gonayiv an te rache tete gòch la. Mwen w konnen m lontan. Èske w panse mwen menm, pandan m ap pale a, Pandan m t ap di a, ou panse mwen m pral vin di men sa w te di? M p ap rann yo sèvis sa a, paske m pa konnen yo. M tande w di pou views, non. M fè views mwen nan bon kondisyon. Mwen fè views mwen nan komedi, mwen fè views mwen nan bay konsèy, mwen fè views mwen nan chan. Se pa nan kondisyon sa a. Pou views, m gentan pase de prezantasyon. Tout moun ki te konn 4 5000 pa 4 5000 ankò. Yo bouke peye robo tan ap di. Mwen menm m pa konn kijan yo fè robo. M ap toujou gen moun yo vini, m ap toujou gen moun yo avanse, m ap toujou gen moun yo vin kote m paske m pa janm espire. Paske je m'appelle Chachou Creative. M pa t ap janm vin monte la avè w. Ou wè, m fè anpil rezèv wi. M di sa w sa m di, m pa di sa w di. Ou konn sa k fè m pa di sa w di? Se lach. Zanman m ki t ap pale avè m, nou t ap fè tripotay. Men m panse w te byen avè m, m pa byen avè w. E mwen ki te byen avè w, ou pa t byen avè m. Paske jiska mentnan, m pa janm di anyen. Gen bagay m te ka di la, m kraze entènèt la. Bon, m sote, ou pa pè? Non, m vle w an pè. M vle w vann ti bijou w yo, m vle w vann bwase, paske m pa gen entansyon sa. Ou wè sa m gen la kòm bijou la? M tèlman genyen moun. M gen zuzu ki konnen m, m gen zuzu ki renmen m. Y ap vann with a flying color. Natacha Zuzu ta va vann bijou pou pa ta gen bèl bijou? Oh non, pa fè sa. Non, pa fè sa.